w santi w fèb, lè kè w ap senyen, lè kwa a vin lou, w ap mande kot Jezi ye. Sonje pawòl li nan Matye 11 e 28. Vini jwenn mwen, m ap ba w repo pou nanm ou. Menm nan vale lonbray lanmò a, Sòm 28 vle di l, li la avè w, baton l ap soutni w. Leve tèt ou, siye je w, paske esperans se lafwa sensè nan Bondye. Pa abandone, pitit Bondye ou ye, menm si van an soufle, Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l, Filipyen. Pa abandone, batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Jeremi 33, yeah, yeah. Lè dyab la di w ou pa vo anyen, sonje san Jezi te koule pou ou sou kwa. Ou se tèt, ou pa ke a, Detewonòm 28, 13, ou se plis pase venkè. Wi men, wi, m deklare lavi sou sitiyasyon m. M deklare viktwa nan non Jezi. Si Bondye pou mwen, ki moun ki ka kont mwen? M ap leve kanpe, m p ap abandone. Pa abandone. Pitit Bondye ou ye, menm si van an soufle. Jezi nan bato a. Pa abandone. Pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l. Pa abandone. Batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Se pou mwen leve. Se pou mwen mache. Nan non Jezi. Mwen pa abandone. Amèn, amèn. Se pou mwen mache. Hey. Mwen pa abandone. Amèn. N'abandonne pas, Dieu a déjà préparé ton miracle. Bondye deja prepare mirak ou a. Ezayi 43, vèsè 19. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Elle est sur le point d'arriver. Ne la reconnaîtrez-vous pas? J'ouvrirai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Men m ap fè yon bagay tou nèf, li deja kòmanse. Èske nou pa wè l? M ap fè yon chimen nan dezè a, m ap fè rivyè koule nan tè ki sèk la. An nou lapriyè. Père éternel, merci pour ton amour, ta patience et ta fidélité. Mèsi paske menm lè nou pa wè w, men ou la, ou pa janm sispann travay pou nou. Ou toujou ap travay. Mèsi dèske maten an ou reveye chak grenn nan nou. Mèsi dèske n ap respire ankò. Se yon gras, se yon kado. Mèsi. Senyè, nou remèt ou moman meditasyon sa. Senyè, pandan meditasyon sa, kite Lespri Sen ou ranpli chak kè. Pou moun ki dekouraje yo, ki vle abandone yo, ki pa santi yo ka kontinye nan lit sa ankò, nan lit maladi a. M mande w Senyè ba yo plis lafwa maten an. Pou moun k ap tann yon repons, nou mande w tanpri ede yo pou yo gen pasyans. Ouvri zye nou afin que nous puissions voir tes œuvres. Sa ke ou akonpli deja pou nou nan lavi nou. E fè nou konprann que tu as déjà préparé notre miracle. Seigneur, nou remèt ou moman an, au nom puissant, précieux de Jésus-Christ. Nou priye w Seigneur. Amen. Merci Seigneur. Bonjour, bonjour tout moun, mwen salye nou nan non Jezi, bonjour fanmi priyè du jour, zanmi priyè du jour, mwen salye nou, non pa mwen se Marjorie, jodi a mwen kwè Bondye gen yon mesaj pou mwen menm pou ou menm, Bondye vle revele nou kèlke choz ke nou nou menm nou poko dekouvri petèt ou te ouvri video sa paske ou bezwen yon repons petèt ou bouke priye petèt ou santi syèl la fèmen petèt ou santi ou wè tout bagay nwa men Bondye voye m di w maten an Dieu a déjà préparé ton miracle Bondye deja prepare mirak ou ou poko wè l mwen poko wè l men sa pa vle di li pa egziste mirak ou a li egziste deja li egziste deja tankou solèy la ki deja leve dèyè nou nyaj nyaj yo mirak Bondye mirak Bondye a sou wout li sou wout lafwa w se kwè nan sa je w poko wè. Yon sèl bagay ou gen pou fè, se mete lafwa w pou kwè nan sa ke je w poko wè, men mirak ou a li la. Bondye ap travay an silans, dans le secret. Nou souvan panse Bondye sèlman ap travay lè nou wè rezilta yo. Men Bondye travay tou dans le secret. Lè yon grenn plant nan tè a, li pa fasil pou nou wè l, non. Li pa fasil. Se lè ke li grandi, epi li kòmanse epanouyi, lè sa nou wè te gen yon plant, yon grenn plant nan tè a. Ebyen se menm jan Bondye ap travay pou nou. Mwen menm mwen poko ka wè travay Bondye ap fè pou mwen an, mirak mwen an, men Bondye ap travay pou mwen, mirak mwen an, rezilta a, li la deja. Li la deja. An nou pran egzanp mirak Lamè Wouj. Sa se te yon mirak. Le peuple d'Israël était bloqué. Lamè Wouj, Lamè Wouj la te devan yo. Lame Farawon an dèyè yo ap kouri pou yo vin dèyè yo, pou yo pran yo. Tout bagay te sanble fini pou yo menm, pou pèp Izrayèl la. Men Dieu avait déjà préparé le miracle. Yo menm yo pa t konnen ke si Bondye li menm te deja prepare mirak la, ke l pral fann lamè lamè an. Men li pa t, yo pa t konnen. Men mirak la te la. Mirak la te la. Pafwa nou poko ka wè mirak la, men li la. Petèt se nan inè de tan li pral rive nan lavi w. Petèt se nan 1 an, petèt se nan 2 mwa, petèt se nan yon mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. Men, Dieu avait déjà préparé le miracle pour le peuple Israël. Ebyen, se de la même façon, Dieu a déjà préparé ton miracle. Lè Moyiz leve baton an, lè nou pran egzanp sa, Moyiz leve baton an, lanmè, lanmè a te louvri, hein? Li pa t louvri? Wi, li te louvri. Se yon mirak. Sa montre nou ke pa gen okenn solisyon pou moun. Bondye toujou gen yon chimen ke l ap fè pou nou, ke nou menm nou pa konnen. Petèt ou menm, ou menm tou ou devan yon lanmè wouj. Kisa k reprezante lanmè wouj ou la maten an? Alò, ou bezwen fè konfyans avèk Bondye. Paske, mirak ou a li deja la. Mirak ou a li prepare deja. Men Bondye mande w pou w aji avèk lafwa. Ti baton sa Moyiz te gen nan men l nan, si l pa t gen lafwa, l te ka pa ka fè anyen. Men akoz de lafwa l, ebyen, lamè wouj la te fann an de. Mirak rive nan bon moman. Pafwa mwen menm ansanm avèk ou, nou renmen prese twòp. Nou vle Bondye reponn nou touswit. Ah, m bezwen bagay la touswit, jodi a m priye Bondye epi se fini. Non, il faut avoir la patience. Fòk nou gen pasyans kay Bondye, frè m, sè m yo, zanmi m yo. Fòk nou gen pasyans kay Bondye. Paske Bondye konnen meyè moman an pou l aji. Laza te mouri pandan 4 jou. Tout moun te panse li te twò ta. Men Jezi te rive. Lè Jezi rive, Jezi rive nan moman ke li, nan meyè moman an, nan moman ke li menm li konnen l ap resisite Laza. E l te rele Laza, sò! Epi Laza te sòti vivan. Sa montre nou ke menm lè nou di li fini, tout bagay fini, o, pou tout tan m ap tann Bondye, tout bagay fini. Menm lè lèzòm di w tout bagay fini pou ou, o, w ap fini mal, ou p ap janm anyen, ou ap. Se pa Bondye ki pale. Bondye poko di pawòl pa l la. Lè tout bagay parèt tankou se la fin du monde pou ou, ebyen Bondye li menm li di w mwen fèk kòmanse. Mwen fèk kòmanse. Mirak yo, yo kòmanse souvan avèk lafwa nou. Fòk nou gen lafwa pou nou wè mirak la avèk zye lafwa nou san ke nou pa wè mirak la kote nou ka touche sa ke nou wè a. Men nou kwè l nan lespri nou. Wi mwen kwè ke Bondye ap beni m ane sa. M ap resevwa yon mirak ane sa. Mwen deklare l o non de Jezi. Pafwa fòk nou kwè. Lafwa pa depann de sa sèlman je w wè. Lafwa w depann egalman de pawòl Bondye. Si Bondye pwomèt ou yon bagay, li p ap janm bay manti. Bondye ap toujou kenbe pwomès li. Ou menm maten an, ki pwomès Bondye fè w? Ki pwomès Bondye ou genyen nan lavi w maten an? Ki pwomès? Repete yo chak jou, paske lafwa ouvri pòt pou mirak. Tout pwomès Bondye fè w yo, repete yo chak jou devan Bondye. Repete yo, paske se avèk lafwa pòt mirak ou a ap ouvri. Pa gade sou gwosè pwoblèm ou pou di ke a bagay sa li la lontan, li la depi 50 an. A, pwoblèm nan twò gwo. Non. David pa t pè Golyat non. Sa k fè David pa t pè Golyat? Se akoz de lafwa l wi. Si l t ap gade gwosè Golyat, wotè Golyat, ke tout moun nan nan peyi a pè. Kote l t ap viv la, li menm ti David, si l pa t gen lafwa nan Bondye. Li te di, Batay sa a pa batay pa m, men se batay Letènèl li ye. Li pa t gade konba sa a avèk zye de la chè li, men li te gade konba a avèk zye de lafwa. Li te gade l avèk les yeux de la foi, paske l te kwè nan Bondye. Li pa t wè Golyat fizikman, li te gade Golyat espirityèlman. Maten an, ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ki kanpe devan w tankou yon Golyat? Ou pa vle gade l espirityèlman? Ou pa vle gade l avèk zye espirityèl ou? Maten an, mwen envite w gade pwoblèm sa a ki kanpe anfas ou a, non pa avèk les yeux de la chair, men avèk des yeux spirituels. Petèt se yon pwoblèm, men Bondye, Bondye pi fò pase pwoblèm yo. Bondye pi fò pase maladi w la. Bondye pi fò pase pwoblèm ou genyen nan finans ou an. Ou pa ka peye kay ou. Bondye pi fò. Pwoblèm fanmi, zanmi, Bondye pi fò. Mirak la deja prepare. Men Bondye mande w sèlman kontinye fè l konfyans e kontinye gen lafwa nan Bondye. E w ap wè mèvèy Bondye pral eklate nan lavi w. E Bondye mande w maten an, piske ou gen lafwa nan li, piske ou kwè nan pwomès li yo, Bondye mande w pou kenbe fèm, sispann kriye. Bondye mande w pou w rete fèm. Gen anpil moun ki rive nan yon moman, yo sispann priye. Yo sispann espere nan Bondye. Yo sispann kwè. Men jodi a, Bondye di w, kenbe fèm, pa lage, pa abandone. Mwen deja prepare mirak ou a. Petèt, jodi a se dènye jou ou t ap tann nan. Petèt semèn sa, Bondye ap fè yon bagay ekstraòdinè, yon bagay ou pa t menm imajine. Alò, maten an, Bondye mande w pou pa abandone. An nou reflechi ansanm, an nou pran yon ti moman de refleksyon. Pran kèk minit, respire, panse avèk tout sa Bondye fè pou ou deja. Fèmen je w. Poze tèt ou kesyon sa yo, Ki mirak mwen ap tann Bondye fè pou mwen? Èske mwen kontinye kwè menm lè mwen pa wè anyen? Èske mwen pare pou m resevwa sa Bondye ap prepare pou mwen an? E kounye a, di avèk lafwa, Senyè, mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Je crois que tu as déjà préparé mon miracle. Kite lapè Bondye anvayi w kounye a. Kite lapè Bondye anvayi kè w, nanm ou, lespri w. Frè m, sè m, fanmi m, pa kite sa ou wè fè w. pèdi lafwa. Pa kite reta fè w dekouraje. Twòp tan fè w dekouraje. Bondye pa janm an reta. Li toujou rive nan moman ke li menm li dwe rive. Kontinye priye. Kontinye bay Bondye louranj. Kontinye mache avèk Bondye. Paske sa l prepare pou ou a, pèsòn pa ka pran l. Se pou ou l ye. Non w ekri sou li. Pa gen moun ki kab ranplase w. Alò, m mande w tanpri, pran kouraj, ou menm ki nan liy nan k ap tann. Dieu a déjà préparé ton miracle. Mirak ou a li prepare deja. Rete avèk lafwa w, pasyans. An nou lapriyè. Seigneur notre Dieu, merci parce que tu es le Dieu des miracles. Mèsi paske pa gen anyen ki enposib pou ou. Anyen. Aujourd'hui, nous déposons devant toi toutes nos attentes. Nou remèt tout bezwen nou yo, tout doulè nou yo, tout laperèz nou yo, tout kesyon nou yo. Seigneur, renouvelle notre foi. Lè nou pa wè anyen, ede nou kontinye kwè. Lè nou fatige, Senyè, nou mande w pou ba nou fòs nan wout la. Lè nou vle dekouraje, ranpli nou avèk anpil espwa, Senyè. Senyè Jezi, nou priye w pou moun ki malad yo. Ba yo gerizon. Pou moun ki nan difikilte finansyè. Senyè Jezi, nou mande w pou louvri pòt pou yo. Pou fanmi ki divize yo, pote lapè ak rekonsilyasyon lakay yo. Pou moun ki ap tann yon mirak depi lontan, fè yo wè men ou ap travay. Aujourd'hui, nous proclamons avec la foi, Dieu a déjà préparé mon miracle. Bondye deja prepare mirak mwen an. Di sa avèk bouch ou, Dieu a déjà préparé mon miracle. Bondye deja prepare mirak pa mwen an. Nou resevwa pwomès ou, Senyè, avèk lafwa. Nou fè w konfyans. E nou kwè pi bon jou nou yo poko rive. E nou kwè ke mirak ke w prepare pou nou an, li la. E n ap tann li. Nou priye w konsa o non de Jezi ki vi ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn, amèn, amèn. Merci Seigneur, merci à tout le monde. Merci d'avoir médité avec nous sou prière du jour. Si mesaj sa beni nanm ou, ekri nan kòmantè la Dieu a déjà préparé mon miracle. Bondye deja prepare mirak mwen an. Pa bliye like, pataje videyo a ak yon moun ki bezwen espwa epi abòne ak chanèl la pandan ou aktive ti klòch notifikasyon an. N ap tann ou mèkredi pwochen nan yon lòt meditasyon. Ke Bondye ranpli kè w ak lafwa, lapè ak espwa. Mirak ou a pa lwen, men li tou pre w. Ou bezwen sèlman pa abandone. Bondye beni w. Babay, a la pwochèn. Bye. Lè w santi w fèb, lè kè w ap senyen, lè kwa a vin lou, w ap mande kot Jezi ye. Sonje pawòl li nan Matye 11:28. Vini jwenn mwen, m ap ba w repo pou nanm ou. Menm nan vale lonbray lanmò a, Sòm 28 di l, li la avè w, baton l ap soutni w. Leve tèt ou, siye je w, paske esperans se lafwa sensè nan Bondye. Pa abandone, pitit Bondye ou ye, menm si van an soufle, Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini l, Filipyen. Pa abandone, batay la se pou Letènèl. Rele Jezi, l ap reponn ou. Jeremi 33, yeah, yeah. Lè dyab la di w ou pa vo anyen, sonje san Jezi te koule pou ou sou kwa. Ou se tèt ou pa ke a, Detewonòm 28, 13, ou se plis pase venkè. Wi men, wi, m deklare lavi sou sitiyasyon m. M deklare viktwa nan non Jezi. Si Bondye pou mwen, ki moun ki ka kont mwen? M ap leve kanpe, m p ap abandone. Pa abandone, pitit Bondye ou ye. Menm si van an soufle, Jezi nan bato a. Pa abandone, pwomès li se verite. Sa l kòmanse nan ou, li ap fini.